kò yo tankou kann ki tou kale. E tout konsène y ap gade, y ap pyafe. Mo se tèlman anpil, pa gen djòl pou pale. Tout etranje sou pran piyay, vin foure men yo nan granmoun nan. Di yo e pa la. Non, non, e pa fòl mwen. M ap veye kò m, ranje kò m pou bagay pa m pa kale papa. Pou fanm k ap toutouni m pa kale je m ap gade papa. Tèlman m kwè nan yo, yo di, nou tou rete toutouni. Medam yo met vye teni, mesye yo ret tou toudi. Jèn yo plis kwè nan plezi, olye yo kenbe li fouli. Menm lè nou poko kouri, tèt pi fò nan nou pati. Yo, pa bliye Ayiti, se pa m, se pa w, se pa nou tout li ye. Gen anpil moun ki pa t janm konn sa. Baz 400 Mawozo pa yon baz gang nasyonal. Wi, se yon baz gang entènasyonal. Entènasyonal, ki konpri. Enfòmasyon! Baz gang 400 Mawozo pa yon baz gang nasyonal. Li se yon baz gang entènasyonal. Ki konpri Lèzetazini, La Repiblik Dominikèn, y konpri Ayiti. Sa vle di. Donk, ki gen ladan l. Ki gen ladan l. Men Etazini, Etazini, men Dominiken, men Ayisyen. Ayisyen. Ann avanse, Bawon. E gen anpil moun ki pa t konprann yè, sa k pase yè, yo wè anpil elikoptè e rive e nan Repiblik Dominiken, tout moun sezi, yo pa t konprann. Sa w di m la a? Yeah. Bawon Larose, elikoptè ke n te wè Etazini ki rive an Repiblik Dominikèn yo, sa yo te vin fè? Yè, Ki enfòmasyon w genyen? Apati de 2 zè, lajan rive jwenn baz 400 Mawozo. Ki lajan? Gwo deklarasyon w fè la wi. Bon bagay, bon bagay. Donk sa vle di ke kisa? Yè apati de 2 zè, selon enfòmasyon ke w genyen, lajan rive jwenn baz Etazini peye baz 400 Mawozo 17 milyon dola. 17 milyon dola. Gwo deklarasyon w fè la wi, Bawon Larose. Ou konn bagay yo, e atè a n ye, e lari a n ye, nou gen enfo a. E m pral di w. Donk elikoptè yo se pa Sendomeng yo pase? Yeah. Se te lajan? Lajan. Sa w di m la? E m pral di w lòt bagay wi, Look. Mesye 400 Mawozo yo poko livre moun yo. Ki rezon? Malgre yo jwenn kòb la? Malgre yo jwenn kòb la, y ap livre moun yo. Mesye yo ap teste e si kòb la se bon kòb ameriken ke li ye. Y ap konte lajan dola pa dola. Èske bon lò li ye? Pele pe pe pele pe pe. Isi, Maten Deba. E mesye yo detèmine kòb la pa sipoze manke on goud. On goud. Donk nan moman n ap pale a, selon enfòmasyon ke w genyen, se kòb k ap kontwole. 17 milyon dola ameriken peye l, donk a baz 400 Mawozo. Baz 400 Mawozo. Elikoptè ke yo wè sou rezo sosyo ki te Sendomeng yo, se lajan yo te pote vini. Transpò lajan k fèt. Ok, e nan moman n ap pale la, baz 400 Mawozo ap kontwole lajan sa a, wi. Dola pa dola. Dola pa dola. Lè yo fin kontwole l, y ap livre moun yo. Wi. Men nan wikenn nan la, yo sipoze livre. Wikenn sa a. Livre ameriken yo. Sa w di m la? E lòt bagay m pral di w, gen moun ki pa t konprann. Lè n pran Lanmò 100 jou, sa k rive a Lanmò 100 jou pa anyen ladan pa rapò de estrateji nèg yo. Ou konn sa nèg yo fè? Lanmò 100 jou se pòt pawòl la, se yon nèg k ap pale. Pòt pawòl la. Tout moun wè l se lòm ki gen plis vizibilite o nivo de baz, li pa anyen. Men se pa li ki tout bagay la. Se bakgawonn nan k dèyè a ki pa fè vizibilite ekran ki mechan konsa. Lè m di w mechan, ki negosye fè tout bagay. Mesye yo tèlman fè kidnapin nan byen, yo pa pran tout 17 moun yo met ansanm. Yo epapiye yo chak yon kote. Oh, yo pa mete tout 17 moun nan ansanm. Nan menm espas. Nan menm espas. Sa vle di la ou p ap ka mennen yon sèl operasyon pou w kapab pran. Ayayay. Ou wè nan 17 moun yo te gen yon timoun nan mitan. Tout moun yo nòmal. Sèl ti pitit la ki te malad. Mesye yo pran yon doktè espesyal menm pou ti pitit la pou ba l tretman pou l pa t gen anyen. Yon pedyat yo pran pou ti pitit la. Enfòmasyon! Yeah. Aktyèlman la, ti pitit la reprann sante l nòmal. Tout 16 ameriken yo nòmal a tout kanadyen pa gen moun ki gen yon tèt fè mal. E mesye yo trete yo nòmalman, trete yo byen. Donk tout 17 ameriken ak kanadyen ke baz 400 mawozo kidnape yo, ok, selon enfòmasyon Paul Geto Brown Larose nou menm nou arive jwenn, yo epapiye yo, yo pa nan sèl kay la. Ok, e gen yon timoun nan mitan yo, timoun nan te malad, mesye yo fè vini yonn nan pi gwo doktè ki nan peyi a pou swanye timoun sa a. Apre sa, tout lòt Ameriken avèk Kanadyen yo, y ap byen mennen, yo pa gen pwoblèm menm. E nan wikenn nan la, y ap livre tout moun nèt. Nan wikenn nan la, yo sipoze y ap libere, yo sipoze libere. Libere. Ameriken avèk Kanadyen. Isi, Maten Deba. Bon, tande non, Vous écoutez Matin Débat. Bon, te pwoblèm kounye a. Madam, mesye. Pele, pe, pe, pele, pe, pe. Madam, mesye, tande, gen pwoblèm wi la. Alo, Colbert, bon bagay. Gen pwoblèm wi la, madam, mesye. Mwen, wè m renmen Maten Deba. Paske n al chèche enfòmasyon. E Paul Geto sa tè a li ye. Latè a. Ou konn ki lè l te ye yè swa n ap travay sou kesyon sa, l te 11 è di swa. Lari blanch kon koton. M poukont mwen nan machin mwen. Bawon poukont li nan machin li. 11 è di swa. Konn sa k pral pase? Ou konn sa k pral pase la? An nou ret tann pou nou wè madam mesye. An nou ret tann. Ameriken pa pral bay lajan l konsa. A pa manti la. Verite. Nou se gran timoun, nou se gran timoun. Ameriken pa pral bay lajan, pa pral bay lajan l konsa. Kounye a nou menm fò nou fè trè atansyon, nou menm k ap achte lajan ameriken, sou pral, paske pral gon kesyon de seri lajan, nimewo seri lajan, nimewo kòb la. Wè, nou fèk wè, sosyete a fèk gen pwoblèm la. Ou menm k ap chèche, k ap achte lajan ameriken nan lari, oubyen k ap chèche lajan, kounye a fò w fè trè atansyon. Mentnan kounye a, nou menm nan Maten Deba, nou pral chèche konnen nimewo seri lajan. Paske m pa ka kite w nan pyèj non. Nou pral chèche konnen nimewo seri lajan an. Lajan tèl seri, tèl nimewo. Pou konnen ki lè lajan sa rive devan w, w ap konnen lajan sa li ka gen yon limyè sou li. Paske ou gen dwa pase ou pa konnen inosamman. Epi w ap achte lajan, achte lajan, epi ou gen yon pakèt lajan menm seri nan men w. Epi w pran nan zobop. Epi kon w rive kote w prale epi blop, ou pran nan bèl ti zobop. Ou gon rad blan sou ou, lè gade w gade w wè l nwa e wouj. Donk ann gade pou nou wikenn sa donk kòman sa sa pral pase. Bon. Donk 400 mawozo madam mesye ekoute. Se bon ti baz piti. Wè kou sa pral fè de 400 mawozo pi gwo gang nan karayib la. Paske mwen m fè lafè, m fè nouvèl, m fè m gade, m videyo, dokimantè, tout kalite koze. M poko janm tande yon gang fè gwo kou sa nan Karayib la. Pa gen tout, menm nan Jamayik. Mesye kenken yo dwe. Pa konnen non. Si gen de moun la ki gen enfòmasyon sou yon gwo kou konsa. Bon men menm bank m pa konnen yo kase ankò nan Karayib la. Se Fritz Jean Louis sèlman te al kase bank bank santral de Pòtoprens la. Li pa t gentan fè yon bagay. Fritz Jean Louis? Wi. Wi, te vin avèk 7 mèsenè. Mezanmi, ala peyi renmen mèsenè papa. Oh, mèsenè bann, mèsenè. Fritz Jean Louis vin la avèk 7 mèsenè, l al kase bank santral wi. Bon, se dènye, se, bon, wè se dènye kout t ap pi spektakilè. Fritz Jean Louis t ap depase nèg 400 mawozo. Kote misye? Bon, wè, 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 l ap jwi, l ap jwi li menm. Mè wi. Fritz Jean Louis. Mè l te gen yon leson l ta pral bay, m pa wè leson. Kase yon bank, mesye, kase bank, mesye. Mesye, tèt chaje wi. Nèg al kase bank santral pou l al pran 80 milyon dola. Wè, la nou t ap di, wè si kou Fritz Jean Louis a te reyisi, si l te arive kase bank santral, kounye a, 400 mawozo t ap vin dezyèm kou a. Ou konprann? Men kounye a la, ou wè 400 mawozo, se pi gwo kou fèt la nan Karayib la. Donk, si gen de moun ki gen lòt enfòmasyon sou de gwo kou k fèt nan Karayib la, voye yo ban mwen, fè m konnen. Men mwen, m chache tou de kote pa m, m chache, chache, m poko jwenn anyen nan men. Donk la fò nou ret tann pou nou wè madam mesye. Èske m sonje, ou sonje lè yo te kidnape Dominiken yo, sa m te di? M te di fòk nou goumen anpil pou n pa kreye yon move antesedan. Eben, nou te di l wi. A wi. Nou te di l. Se la. Nou te di l. E depi w wè yo pran etranje sa yo, yo pran Dominiken, yo peye lajan, eben, se yon vàn nou ouvè Ki ouvri. pou nèg yo kounya pral kidnape etranje. Kòrèk. Paske yo wè sa se gwo tonton lajan k pral fèt. Negosyasyon avèk 400 mawozo madam mesye, mwen di n gen 2 depòte ki nan baz la. Nèg sa yo pa, nèg sa yo pa nan anglè tèk tègèdèk avèk ameriken.